Hello, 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 tout fanatik Chichi yo, kòman nou ye? Jan nou ka wè la, mwen tounen back avèk yon lòt videyo. Mwen te anonse l deja ke m ap vin reponn avèk kèk kesyon fanatik yo te poze m. Ebyen, jodi a mwen deside vin reponn kèk kesyon fanatik yo. Ok, avan tou, kòman nou ye? Kòman nou te enjoy epizòd yo? Kòman nou te konsevwa? Kisa nou te vle ki pa t pase nan epizòd yo? E kisa nou ta renmen pase nan pwochen epizòd yo? M kòmanse reponn avèk kesyon yo. Nou gen Benel Foot ki te di m ke si m aksepte Jezi deja. Wi Benel, mwen aksepte Jezi deja. Mwen fè sa. E ou konnen nou se lòm, n ap toujou fè des erreurs, n ap toujou fè peche. Nou p ap janm ka pafèt jan Bondye vle l lan. Menm Bondye konnen sa tou. N ap toujou fè ti erè. Men nou gen kwayans nan Bondye. E ankò mwen genyen Henry ki te mande m èske se premye feyton mwen jwe. Non Henry, se pa premye feyton mwen jwe. Anfèt, mwen, se premye staff mwen jwe. M panse ke si ou te ap swiv nou lontan, ou t ap gade ki valè pwojè mwen jwe nan staff lan, ok? M konseye w al vizite paj lan epi w ap wè konbyen pwojè mwen jwe avèk staff sa. Ok, m panse ke ou satisfè. Ok, Henry. Ok, mwen genyen Mon Désir ki te mande m èske Black se mennaj mwen. Non bebe, Black pa mennaj mwen. E anplis, Israël ki te mande m kisa Manno ye pou mwen, Manno. M di w sa deja, nou fòme yon fanmi. Nou fòme yon fanmi. Ok, Manno se fanmi m kapab di, paske nou fòme yon fanmi. M gen Vesta ki te mande m ki kote m abite nan Jakmèl lan. Mwen abite kay Jakmèl, bebe. Kay Jakmèl. E Dionica ki te mande m kiyès ki mennaj mwen. M panse ke sa pèsonèl, bebe. M pa gen aksè pou m vin di kiyès ki mennaj mwen. Linda ki te mande m kote m ap viv. Ok, m ap viv nan depatman Sidès, komin Kay Jakmèl. Ya, komin Kay Jakmèl. Mwen sou satisfè. E mèsi bebe m yo, paske nou te rete tande m. N ap jwenn mwen nan yon lòt videyo. Bizou, bon dimanch. M renmen nou anpil.